avan lè m kwaze a Mislaïm la kounye a, m pa janm tande l ankò. Èske frè l la te ba l pwoblèm? M anvi wè l e m anvi pale avè l. Ban m eseye rele l, m a kase yon randevou avè l. Alo? Bonswa cheri, kòman w ye? Ou anfòm? Kijan semèn nan te ye pou ou? Ah, ebyen oke. Depi lè m te fin wè avè w la cheri, m santi m pa bon menm. Tout vizyon m se wè m bò kote w. Sa k pase menm si m ta kase yon randevou pou n ta kwaze, pou n te ka fè yon ti pale? E m anvi wè w, m anvi pale avè w. Li p ap posib? Fè sa pou mwen cheri. Bon, ban m tou di w. Pita n ap kwaze sou plas Soudouk la pou n fè yon ti pale. M pral antre lakay la pou m al dòmi, pran rad sou mwen. Pita n ap kwaze. E veye pou frè w la pa vin kenbe w wi. Ebyen oke dakò cheri. Love you boo. Baby. Fatige la tou wi. Sa w t ap fè deyò? Sa m t ap fè deyò? E deyò m te ye? An Bondye pa tande m te. Kòman w ye? Mwen la. Ou santi w byen? M pa santi m byen paske m gon bagay k ap fè m mal. Ah wi, m konnen. M konnen. Men, kòman sa tonbe? Kòman ponyèt la ye? Ponyèt la la. Sof ke m gen randevou lopital pou m ale pou yo swa m fè operasyon oubyen yo kase l. Kase? Kòman kase a? Oblije l pa ka ret konsa cheri. Oh my God. Y ap kase l. Kounye a, tout bagay sa yo, sa k pral fè yo kòmsi lòt ti aktivite nan kay la, kòman sa? Li pwobab pou ta chèche yon moun met la ansanm avè m cheri paske m p ap ka fè anyen anndan. Ouff! Bon kounya la, jenòm sa vin banm randevou la hey! Bon, m gentan di l wi m ap vin kote l. Bon kòman m ap fè la pou m al kote jenòm sa? Hey! Bagay la di nan men m la wi. Ok, m konn sa m ap fè. M ap tou pa antre lakay mwen. Epi tou m ap tou pase sou plas la kote l. Paske si m al antre lakay mwen la, mwen gentan konnen King G pral fè diskisyon avè m, li p ap kite m sòti. M ap oblije tou ale sou plas la al tann li. Paske pa gen lechwa non, m p ap kapab, m p ap kapab tounen lakay mwen ankò non. Al lakay mwen la se anpil pwoblèm. Bon kote Linda li menm dat sa? Epi tou li vin fè moun vin chita nan yon raje, m pa konnen poukisa e l al ban m randevou. Sa demwazèl sa gen pa pale pou kò la. Bonswa pitit. Dat ou fè m chita la m ap tann ou pou vin ban m yon zen kounya la ou rete ou rete. Ki bò sa pitit? M pa ka tann ankò non ban m zen an paske m pa gen tan la paske m gen yon randevou sou plas la fò m ale ban m zen an pou m ka ale. Al touye w pitit. Ou sonje lè ou t ap sot lakay la? Mwen kontre ak jenòm nan. Jenòm nan? Hey! Ban m zen, sa k tonbe? Ah bon? Ok. Mwen pral la. Tout bagay byen pou ou apre sa? Wi, tout bagay ok cheri. Mwen genlè pa renmen m ankò. Pa renmen w cheri, kisa k ap fè m pa renmen w bebe? Sa w ap toujou di. Ou gen yon lòt fi? Yon lòt fi? Wi, se sa k ka fè m pa renmen w ankò. Mwen deja pa renmen w. Wi, wi. Ok, an palan, e, gon bagay k ap domine m la. Kisa, bebe? Kisa? Si m di w l ap rezoud li? Si l revyen avè m, si e nan mwen sa sòti, m panse m ka rezoud li. Non, li pa tèlman. Non. Li revyen avè w, m ka di sa. Ou konn sa fè m di sa? Men tout sa k apatyen avè m, l apatyen avè w tou. Men yon misyon m gen pou m ranpli, e se si e yon patnè m. Yon patnè m, ou sonje byen lè n t ap pale ankò la, telefòn mwen te sone epi m te ale, m te di w m pral nan baz lan. Wi, wi cheri. Lè m rive, a bon. Men sa yo kase tèt mwen anpil dyalòg. Mesye si yo ban m yon misyon pou m ranpli. E m pa kwè m ap ka ranpli l paske vrèman m ta renmen ede yo jwenn sa yo mande a men domaj. Pa fòseman, pa toulede non. Se youn plis. Men m pa kwè ke m ap ka rezoud pwoblèm sa tou. M ap mete w sou kou a, m pa konn si w ap ka ede m. Kisa? M ale. Ou konnen ti rat, ti mayo te sou mwen bay. Ti mayo a chèn nan? Ya, m detache l. M al bay misye ranje. Mwen m konnen gason ayisyen li ye. Si se te yon lòt gason bay lòt peyi, ah, li t ap toujou tonbe cheri. M bay l, ti gason tèlman dous. Mezanmi pa touye m non. M tou pran nimewo l. Toujou. M t ap rate l cheri. Yon sèl kou a. Bon, Jennonm nan te genlè byen sou sa li menm. Ba tann la pou m wè l ankò. Ah, l gentan ba w nimewo. An m te pa pran nimewo a, m t ap pèdi mwen menm. Bon, e jennonm nan k sot rele m la wi, li ban m yon randevou pou m al kote l sou plas la pita. Bon, m p ap ka rantre lakay mwen ankò paske si m al antre lakay la la, King G pral fè diskisyon avè m, m p ap ka soti non. Genlè m ap tou oblije al pase sou plas la al kote li. Pa manti non, ou mèt fè sa wi paske ti gason sa twò jalou. Se pa manti non pitit, m pap ka al lakay la ankò non, al lakay la li pap bon pou mwen paske King G pral fè diskisyon avè m, li pa janm pa gon diskisyon l ap fè, li pral fè diskisyon ansanm avè m. An pasan, pitit, ban m di w yon bagay, te kwè m gon zanmi m m ap chache m pa janm wè l non. Kiyès sa? Yon ti dam. Ou ka pa rekonèt li, men m pa konnen non. Men m pa janm wè l, e pa dat m rete m pa janm wè l, m pa konn si l moute, si l desann. Yon ti dam Ou pa chache l, ou pa mande? Non, m poko chache l non, sa vle di, li konn vin wè m, li pa vin wè m ankò. M pa konn sa k pase. Ebyen, e lari a pou pran pou mande enfòmasyon. Antouka pitit, nou prale wi, paske w konnen m pral pase kote jenòm nan, m p ap ka rete, paske w konnen m p ap ka rantre ta, paske King G sa, pitit o, se yon bagay tèt chaje li. Di m. Li ta di, li ta di l ap kapab. Ok, ban m di w non. Pandan ke m t ap pale ansanm a nèg yo epi youn ap eseye rakonte m kisa k te pase l. E pandan ke l ap rakonte m nan tou, gen youn ladan yo ki te kòmanse rakonte anvan wi, men sa k te vin pale an dezyèm nan te plis kapte pou mwen paske m te santi konsyans li. Premye a t ap pale, li te di m li te rankontre yon ti dam, men ti dam nan genlè te fè l yon demand. M pa sonje konbyen kòb li te ti dam nan te mande l non. Men, pandan ke l te fè l demand sa, li pa t chwazi satisfè ti dam nan. Epi li te chwazi pouse l. Epi, pandan patnè a potko menm fin pale, lòt la menm pran lapawòl. Sa terib wi. Epi li di, bon, m kwè yon moun menm bagay la tou wi. Ti dam nan m ap etidye leson m bagay sa yo. O, ti dam nan vin entwodui m kòmsi enpeche m etidye. A m pouse l. Li di a m pouse l. Men pandan ke l ap di l pouse l la, gon esepsyon wi. Li di m, kòman ke m ta fè fè l rejwenn ti dam sa, kòmsi pou l ta mande l padon pou sa l te fè a. Sa se youn ladan yo, se te yo de. Kounye a, gade mwen menm kounye a m pa konn moun nan. E se si li mande m pou m fè l, m yon ti jan an dout tou. Kounye a, li mande m kòmsi pou m ta fè l rejwenn moun sa. M pa nan tou. M p ap ka fè l rejwenn li. E sa m te reponn li. M di m ka ede l chèche moun sa, men m pa kwè y ap gon rezilta. E se si, men yo te vrèman meprize ti dam nan. Men pami youn, gen youn ki te konsansi te genlè repwoche l epi li di m pou l te ka jwenn ti dam sa pou l mande l padon. Men sa terib wi. Kòman w panse sa pou sa k te fèt la? Sa vle di, yo, kòm m pa konnen si w viv eksperyans sa deja, paske ti mesye a di m, ti dam nan mande l vrèman, men l pouse l. Li pouse l e m pa rekonèt ti dam nan. E se nèg yo di m fòk ke mwen ta ede yo chèche l pou yo mande l padon. Men, esepsyon, youn wi, yo pa toulede non. Sa w panse de sa? Men cheri, se yon moun li mande l ap mande, Moun li mande a pa oblije pouse l non, si l genyen sa moun nan mande l la li sipoze ba li l, men l pa ta dwe pouse l pou tout bagay sa yo rive. Men cheri, moun sa yo pa ta dwe zanmi yo bebe. Wi, jan de moun sa yo pa ka zanmi. Ah non, m pap kapab. M pap kapab vre. Nèg sa yo m zanmi avè yo twò lontan. M pap kapab lese zanmi avèk yo. Ebyen cheri ou pa renmen m vre, si w te renmen m sa m mande w la w tap fè l. Kisa ou mande m? Moun sa yo pa ta dwe zanmi w. Yo pa gon bon ide nan tèt yo, si yo te gon bon ide nan tèt yo, si lè moun nan vin mande yo a, yo te ka ba li l, yo pa t sipoze reyaji mal ansanm avè yo. E sa w te ka di m? Wi, se sa m ka di w. M di w m pap ka lènmi ansanm avè yo. Poukisa w pa di m pote yon. Cheri, arèt sa m di w la se sa. Poukisa w pa di m pote yon konsèy pou yo? Cheri, pale. Kote w pral la? Oh, premye fwa wi m wè bagay sa. Sa w gen la? Ou te ka fè sa m di w la. Ok. Pa gen pwoblèm. E se si, kòm ou te di m ou pa ka bay apwent lan, nou mèt kite bagay sa. M ap chèche yon moun kòmsi pou vin nan yon koze m genyen. L ap sot nan mòn. M pa konn si sa ap deranje w, m ap mennen l epi lè w fè sa w di w ap fè nan ponyèt la epi l ap fè travay yo an ka ke ou pa la. Sa w panse? Ebyen ok cheri, l ap bon. Ah, ou ta, e mwen ta wè mouri la? Ou fè m fache. Ok, kite sa non. Ebyen ok, e patnè a m ap jis tcheke l epi m ap fè l rejwenn mwen. Epi lè w al lopital la, e se si l ap la ansanm avè m. Sa p ap kraze kò non, gason m. Ebyen ok, se kouzen w, se kouzen m bebe. Mwen pa la, mwen al mete w kote m te jwenn ou an. baby. Mwah. Kòman w ye menm Miss Laura? Wi, m anfòm, e ou menm? Sa fè lontan, m ap tann ou sou plas la. Bon, ou konnen, m te gen yon zanmi m ki te al pase kote l, bon, m te di w sa deja, m te pase kote l. But ou konnen m pa ka fè anpil tan la non paske m deyò lontan. Si w ap di m yon bagay, di m wi paske m pa gen anpil tan. Ah bon, Miss Laura, an pasan m ap felisite w, ou vrèman bèl wi. Mèsi. Fon ti kanpe m wè ankò non. Fè m yon sèvis la. Wi. Fè byen sa. M damou w anpil wi. An pasan, depi lè m te fin wè w nan klèb la, cheri m p ap ba w manti, m santi m vrèman domine, pou mwen m p ap viv sanw. Bon, ou plis ke vle pou mwen. E fò w la pa t twò domine w non. Bon, ou konnen, li se yon moun ki vrèman strik. Bon, m sòti la, m sòti lontan, lontan, lontan. M pa menm konn si l ap plede chache m la menm. Ok, Miss Marie chérie. M te anvi wè w, rezon k fè m fè w vin sou plas la jodi a, se pou m ka fè w santi ke mwen renmen w anpil. E m santi m gen yon lanmou k twò elve pou ou, m pa ka sipòte l ankò. M pa ka rete san prezans ou pa nan lavi m. Kòm mwen te di w deja, lanati manke nou pou l fleri plis. Tèt chaje. Rezon sa k fè jodi a mwen jis fon ti avanse pi pwòch. Rezon k fè m mennen w sou plas solid la la jodi a cheri, se pou m montre w m renmen w, m konsidere w kòm yon ewo tankou Faustin Soulouque. Nou menm gason, tout pawòl nou sanble. Nou gen menm langaj lan. Jodi a w ap leve m wotè tèt ou epi demen se menm bouch sa ki pral bese m. M ta renmen konnen ki desizyon nou menm, paske m wè nou gen, okòmansman lè nou poko gen yon moun nan men nou, nou leve l byen wo, nou fè l santi l sesi, li sela. Men apre sa, e menm bouch la ankò ki pral di l de seri de bagay. Cheri, tout moun se moun, men tout moun pa menm. Mwen se mari w, se Miss Nayou. Pa fèt ke yon lòt moun reyaji yon menm jan, ou panse m ap reyaji konsa, cheri. Cheri. Nou tout se lòm. Se pa mwen ki chwazi w konsa. Se lanati plis Bondye ki chwazi w pou mwen. Yon bèl moun tankou w cheri. Si m pa posede w, kiyès m ka posede nan lavi a? Kòman w fè wè Bondye chwazi m pou ou? Mwen dòmi m pale ak Bondye. Bon w ap fè m ri, w ap fè m ri. Bon, Miss Naï pou pa twò long cheri, mwen konnen fò w la vrèman delika. E an pasan, ki desizyon w anvè mwen menm paske m santi m renmen w twòp cheri. Wi cheri, sa pou ka Mwen enposib sanw ou m pa bon. E l ap vin renmen mwen. Sa k di la renmen w? Bon, nou jan m pral di la, kòm m p ap maltrete kòm sèl la kòm yon ewo. E toujou konsa wi. Oparavan e toujou konsa. Sa yo sa yo se fòs cheri.